Ya. Pèp ayisyen men bèl drapo nou an hein. Kilè nap bal valè hein? Kilè nap sispann goumen? Kilè nap sispann mete dlo nan zye pòv yo? Ou konprann? Sa vle di la, e pa manifestasyon chak jou, boule mache, boule kay, pral rezoud yon bagay lakay nou. Nou pa wè blan lè lap fè manifestasyon, li fèl yon jan, li pa nan boule machin, li pa nan boule ti sal genyen. Apre se peyi a kap soufri, se ti pèp yo k pral nan kouri. Kilè? Gade, gade bèl peyi. Konprann? Gade bèl peyi. Gade bèl imaj nap gade la. Sa vle di la, Ayiti te ka konsa, men nou pa konn kijan pou nou jere sa. Hein? Kilè nap met tèt nou ansanm, nou viv tankou moun? Ata tout lòt peyi yo k pa pale menm lang yo arive atann yo. M pay di nou men pèp ayisyen nou pale on sèl lang epa chak jou soti nan lari gade m sot ap gade nan televizyon la on pil bagay yap fè kèt sa pat dwe fèt nan peyi an ou konprann sèlman ti jovenel paka fè anyen pou nou se bondye sèlman se bondye sèlman ki kapab di on mo pou nou ou konprann men e si nou met tèt nou ansanm peyi a va chanje. On sèl bagay Map di nou bay sa valè. Konprann? Gade bèl drapo nou genyen. Hein? Non ti peyi a an Amerika se ni se nou menm ki premye pran endepandans nou epi jounen jodi a se nou menm ki pi pòv. Kote sa prale? Kote sa p rive? M bouke. M bouke gade nan televizyon pou m ap wè vye imaj kòman Ayiti kraze e pap ka rebati ankò. Nou menm k ap kraze l. Lòt peyi ap pale mal de nou. Franchman, m pa ka di m egrèt m te Ayisyen non, m deja Ayisyen. Okontrè m ap toujou renmen drapo m. Kèlkeswa kote m rive a, m ap toujou renmen l.